Kòman nou ye abòne m yo, kòman nou ye, Bondye beni nou, Bondye pran swen nou, gras Bondye kouvri nou. Kòman nou te pase moman dadorasyon an? M espere nou trè byen. Tout moun ki renmen travay k ap fèt la e ki ta renmen travay sa avanse pi lwen, abòne. Ou menm ki ta renmen viv adorasyon nou nan legliz nou, kòman nou adore, m ap envite w abòne, fè m rive sou 1000 abòne. Lè gen sèvis, m ap friz nou. M gen jèn, m ap fè nou viv moman dadorasyon yo. Ou menm ki poko abòne, sa w ap tann? Abòne tande, ou pap regrèt. Lè w fin abòne, kite yon like pou mwen. Tande cheri, kite yon kòmantè pou mwen. Epi, w ap vin pitit chanèl sa. Pataje l! Fè l rive lwen! Pou moun yo konnen Jezi ap retounen. Pou moun yo konnen Jezi ka fè tout bagay. Pou tout moun konnen Jezi se premye li se dènye apre li pa gen ankò nou pa gen yon plis ke Jezi Jezi li bon li dous vin goute wa wè oh e bon m te konn rape me koze banm di nou byen fanmi m zanmi m yo abòne ou pap regrèt tande cheri. Chak tan ou gade yon videyo m pataje l pou yon lòt ka vin abòne. M ap toujou la pou ou. M ap toujou pote bon ti bagay pou ou. M renmen nou tout nan lanmou Kris la. Te amo mis amores. I love you mis amores.